Monchè, si w vle m ribrik afè dyaspora, frè m, on nèg li menm ki gen lontan l pa antre ann Ayiti paske misye te antre Ozetazini san papye. Epi monchè, pa aza konsa, misye kwaze avèk on nèg li gen 20 tan l pa wè, men on nèg ki te sou katye l. Epi, patnè, kòman w ye, menn? Tout bagay anfòm, bagay, wè, wè, kòman w wè Ayiti? Pale m de moun yo, menn, e tout tan m ap panse a nou. Kòman w wè Ayiti? Misye di, a monchè, Ayiti ret menm jan. Misye di, e katye a, kòman katye a ye? Misye di, a katye a vin pi mal. A, m p ap ba w manti. E tout moun ou te konnen yo fin granmoun, e bon, pa egzanp, sè Joane ou te konnen depi piti, bagay sa yo, sè Joane ansent, pitit li nan inivèsite, bagay. Misye di, o, e pa vre bagay sa yo. Misye di, monchè, o, e pa ti kontan m kontan. Ban m nouvèl Miki menm, ti chen m te renmen anpil la. Ban m nouvèl Miki, ki jan w wè Miki anba? Misye di, Miki? Misye di, o, a monchè, dat sa, dat Miki mouri. Patnè a di Miki mouri? Wo, a monchè. Ou konn jan m sansib pou bèt la, ou konnen m te renmen bèt la, monchè, ou ta amòse m, ou pa ta lage l konsa nan fal mwen. Ou ta di m, Miki te fatige. Miki mache. Miki wè yon pyebwa, Miki monte pyebwa a. Li al fè yon dòmi sou yon branch, branch lan kase. Ou ta amòti m pou ba. O, manman, mesye, nou menm Ayisyen, nou pa bon nan bay nouvèl, e konsa nou ye menm. Misye di patnè a di, bon, monchè, eskize m, wi, vrèman, men monchè, eskize m, m pa t panse a sa, e pa gen pwoblèm nèg sa. Misye di, bon, pa gen pwoblèm, kite sa. Kijan w wè manman m anba a? Patnè a di, monchè, manman w te fatige, manman w monte yon pyebwa. Misye fè,